but m pa dwe w. Ok? M pa dwe w 10 dola. Mwen k chwazi. Nou menm Ayisyen, dèfwa, nou toujou ap di, bay moun m ap ban nou pa ranmase. Bouch mwen pa ka blanch konsa nan live la, Bondye pap dakò. Si Bondye vini, li ka pa rekonèt mwen, paske li pat fè m a bouch mwen blanch nan eta sa. Oh! Qui es-tu? Sa men! Te anj Gabriel pull up, li di m, Ey, va-t'en! W ap pran pòz se maya w pa maya. Ok non m pa vin fè stupid la non. Pa fòse m timoun. Depi n ap pede ri konsa n ap agase m. M son moun ki pa renmen ankourajman. Ou konprann ou pa konn wè des ayisyen ki pa renmen ankourajman kan w ankouraje yo fè tenten e mwen menm. Fache sou mwen joure m e sa yo m renmen e sa yo k ankouraje m. M renmen lè nan kòmantè yon moun ap di gade tenten l ap fè kounya la m renmen sa l ankouraje m. Bon depi w ap ri ou fè m vin paresez. M pa renmen sa. Son moun ki nan live la la. Ki pral voye lajan bay moun an Ayiti, ou pral itilize app ki rele Sendwave lan, m ap fè w kado 10 dola. Ki nan live la wi, so download app la. Ok? Download app la, ban m di w, nou menm ki la, ou ka gen moun nan peyi etranje. Nou menm ki an Ayiti, fòk nou di moun yo ke yo ka voye lajan pou nou nan Sendwave. Pifò nan nou la gen Cash App. Ok map voye 10 dola pou nou sou cash app. M pa dwe nou at least bwon byè m pa konn si byè yo pa konn byè yo 10 dola non pou byè yo pa pi chè. Bwon dlo sou nonm mwen m fè w kado yon dlo mwen men sa m ka bay ok so lajan moun nan pral voye a lap just mete maya nan promo code lap pran kote k make promo code lap met maya mwen menm map met 10 dola e 10 dola m met pou ou cheri but se sèlman moun ki nan live la. Si w sendomeng ou ka resevwa lajan men si w gen cash app. Ou konprann? Si w gen Cash App gen kote pou n al pran lajan an si yo voye l sou Cash App ou, of course yo ka voye l pou ou. Depi w gen Cash App, selon kote w ye, ou konprann? Mwen m la m gen Cash App, sa vle di si yon moun deside, ou konprann, fè des gestes, des gestes e manitaires, sa vle di des gestes money, des gestes manitaires avè m, ou konprann? Des gestes manitaires, Je vous aime. Tu comprends? Je vous aime. Kijan w ka voye l? So, w ap download app ki rele Sendwave la, ban m ekri l anba pou nou. Non, nou pa p ret nan live la. Depi moun, sitou moun nan peyi etranje tande voye lajan. Sendwave. Ah. Sendwave. I think it's like that. M panse se konsa l ye. Depi w kòmanse tape l w ap wè l Sendwave, w ap wè l li gon yon icon ki jaune, li gon m kwè yon bagay nwa nan mitan, ok. So sa se Sendwave, w ap download app la, ale nan promo code, mete Maya, all capital letter. Mete tout lèt majiskil, yes majiskil li li gwo a. Kòm mone, m pa nan bagay majiskil. Mete tout lèt yo kòm mone, and n ap jwenn 10 dola la. Non coiffure la m gentan retirel ui chérie. On ton coiffure de mariage temporairement parlant. When I'm having a bad day that's all I have to do is watch you. Oh that's nice. Pa bliye voye lajan ba moun an Ayiti pandan wap di sa an anglè a. So isit la. Sipòte moun an Ayiti yo timoun. Ou wè mwen menm tankou m pa ban nou manti. Ou wè tout ti zanmi lekòl. Pa tout ti zanmi lekòl m pa toujou zanmi timoun sa yo. Ou konprann sa m di w e pa tout m zanmi. But depi yon moun kòmsi ki chè a mwen nou toujou ap pale, m toujou fè jan m sipòte yo. Jan Ayiti ye nan moman, menm moun ki te konn travay pa ka al travay ankò. Sa vle di fò n fè jès avè yo. Ou konprann? Fò n fè jès avè yo. 10 dola, bon dola cheri, m pa t ap di w m ap ba w konbyen goud. 10 dola cheri. Ou ka gon moun nan peyi etranje kounye a, di l voye 2 dola pou ou. Di l fè w kado 2 dola. Depi l di w ok, di l itilize app ki rele Sendwave la, mete 2 dola paske se 2 dola pou mete pou aktive 10 dola mwen. Mete 2 dola lan, di l mete Maya nan promo code w ap jwenn 12 dola an bèt a kòn. Ok, this is just mwen menm ki vle fè sa. Menm yon ti entènèt n a fè, ou konprann? N a fè entènèt. Ban m di nou yon bagay, m p ap ban nou manti. Ou konnen pandan mwen menm m Santo Domingo, n ale nan yon plaj, bagay sa yo. So mwen m t avèk kèk zanmi. Kounye a la m rive. Oh, apa l ap achte bagay la, l ap voye lajan ban mwen. I like that, I like that. Thank you, Vakenski. So, hey, booboo. So, ou konnen pandan m Santo Domingo, m sou yon plaj, bagay sa yo. Kounye a la, nou jwenn moun. K gen ayisyen, plen moun, plen moun. Oh, men moun y ap fè m kado lajan. That's so nice. Y ap ban m lajan nan live la, y ap ban m lajan nan live. I'm blessed. Like, you know, that's so nice. I'm not gonna lie. Menm ke moun te ban m 1 dola, m kontan. That's so nice because nowadays, moun pa gen tan pou moun. Moun pa gen tan pou moun, moun pa konnen enpòtans moun. So, si se konsa w ka montre m enpòtans, so, ok, you know, I like that. So, yeah. Hey, DJ West. E, pandan m sou, non, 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 ban m fokis nan nouvèl la. N ap fè m pa bay zen, m ap bay li. So, pandan m sou plaj la, m te bezwen sachè, paske m ta pral retire rad ki te sou mwen yo, ou konprann sa m di w lan? M ta pral retire yo pou m ka mete nan sachè a, alò, yo mouye, paske m te nan lanmè. Ayisyen ban m sachè a, m kwè nou ba li 100 peso. 100 peso a ki like, I don't know, 100 peso a ka 1 dola, oubyen l pa rive 1 dola ameriken, oubyen 100 peso, but 100 peso lòt bò a, cheri. Oubyen m te ba l 50 peso, I don't know, 50 peso. Misye di konsa, oh, pa fè m bagay konsa. Mas nou wè m sanble m pa gen pwoblèm sa. That's the problem. So se jan de pwoblèm sa yo nou genyen sensèman. Eh Olivier, ban m chans mwen anba live la. Ban m chans mwen paske m pa vle lensten m monte pou ou. Kite m fè live la. Bon, n ap tande m byen, mesye a di oh èske nou wè l sanble. Se jan de bagay, nou tèlman konplekse, mwen m sezi bagay sa. Pandan m ap di nou sa la mwen menm, si pa dèfwa m p ap frape tèt mwen atè konplèks la, gen lè m wè l soti pou l ap pull up sou mwen an bèt. Eyeyeyeyey! An de fòm w ap pran pòz konplekse w, moun tankou w konn konplekse, wi. Pa moun tankou w yo k konplekse a, kite konplekse pou moun ki ka fè l. Nan m annik gad fòm nan vre, m di, you know what? E pa moun tankou m vre ki pral nan bagay konplekse. Ou konprann? Hein? Mesye a fè konnen èske nou wè l sanble a 50 peso oubyen 100 peso a. Pou yon sachè. Dominiken an menm ou mèt ba l 2 dola, e pa 2 dola non, 1 peso, 2 peso, gracias l ale. Hein? Oh, men y ap ban m lajan toujou. Pa fè sa timoun, m p ap rete nan live la. M pa t vin dèyè lajan la, but si e sa n chwazi fè, ou konprann? M vrèman kontan te dans ma vie. Ye. So, of course, ou konprann sa m di w lan? Dominiken yo vòlè nan tout sans. E sa m di w, li pran 1 peso sa nan, ou konn konbyen moun ki vizite plaj sa pa jou? Ou konprann? Konbyen moun ki, non, men y ap ban m lajan toujou. Ou konn konbyen moun ki, oh, glory to God, pipiri, piri, piri. Si jenou m bon, m fè 5 jou jèn. M konn tande 3 jou, 5 jou jèn. That's so nice of you guys. Thank you. So, ou tande? So, mwen menm, ou konn konbyen moun ki vin sou plaj sa pa jou? Chak peso sa yo, li pran l paske l konnen l ap fè anpil. But cheri, Ayisyen an di w li pa sanble a sa, fò w ta ba l yon sèl 100 dola ameriken oubyen 200 dola ameriken pou l santi hey li gon bagay. Non cheri, 50 peso sa w gen yo t ap ba ou a, chak moun k ap ba ou l. Dèfwa gen de moun sa ki, m p ap ban nou manti, ki fè m yon bagay oubyen ki wè m yon jan, m di wè moun sa, li pa konnen, li pa konnen. Ou wè dèfwa nan lavi fò n gade, nou pa bezwen, ban m di nou sa m pa, oh mèsi DJ Lyons pou tèt ou achte. Non timoun pa fè sa. E apa lè moun, apa n ap ban m kòb vre? Kot Panchou, Panchou fè yon dezòd pitit m mare l yon kote. M konsa w pa mache avè yo sou moun. Mare l yon kote nan yon pye tab. Timoun dezòd ou mare sa. I love you too Gigi. M ap fè nou konnen pandan m live la gen moun k ap ban m kòb paske m wè kounye a Instagram gon whatever you know lè moun live yo ka achte badges yo ba yo kòb that's so nice. Olivier achte yon badge. On sèl ou achte Olivier non e pa nou menm non lòt moun yo Olivier wi Olivier ou te dwe achte 3. So of course it's fine I'm playing. So ou konprann sa m di nou an? Pa bliye non. Non, ou menm Vavensky, e spò w ap fè? W ap pede achte konsa pou w ka fè m wè kòmsi ou gentan achte twòp, you know, that's, thank you guys, you know. But si, non, ban m pale franse. Veux-tu? Tu comprends? Maintenant, j'étais dans la plage. Maintenant, j'ai vu le, ok, m te gentan bay istwa sa deja. Ok? I love you too, Roselyn something. Timoun m p ap ban nou, ti tout moun sa k ap gade nou la, timoun m mèt pa wè nou, m renmen nou anpil. Mwen m se yon moun ki renmen moun de nature, ok? Ay, My Queen an bèt. My Queen achte 3. M pral danse. M pral danse. M pral, n ap fè m. Oh, oh, a sa va, pitit, kite zen an, pitit, ou nan achte m bagay konsa, Tatiana. M pa renmen sa. Je n'aime pas ça quand tu fais ça, je sais comme ça. Non. Genlè fo a lajan, wi. Nou pa t ap ka ban m lajan konsa. Wè, timoun, that's so nice. You know, that's so nice, wi. Ou konprann sa m di nou an, timoun? M se yon moun ki renmen moun de nature, men m pa renmen moun kòmsi ap pran, kòmsi ou wè m renmen moun, ou wè sa nan mwen, ou just ap itilize sa. And tout moun ki follow m yo, m di nou sa deja. M pa, dèfwa nou toujou ap di, Oh, lè moun ekri, nou pa reponn bagay sa yo. Ban m di w, boubou, m plen moun k ap ekri m. Ou ekri m, Maya, kòman w ye? So, atann m pral di w m byen pou w ka reponn mwen ankò. Ou panse aprè konbyen tan, Maya, kòman w ye? Men sa m te vle di w, blablabla, m ap di w m byen, nou fè ti pale, ou konprann? At least, ou kite yon paragraf pou mwen, m kite youn pou ou. Ou annik ekri m kòman w ye, w a di kòmsi se yon zanmi w de longue date, ou konprann, nou just ap pale, tankou w atann ke se WhatsApp, m ap just reponn ou, boom! No! Defwa se pa tout lè pou n ap blame nou, ou konprann sa m di w lan? But pa bliye nenpòt moun ki nan live la la, mwen m ap ba w 10 dola. M ap ba w 3, 3, 3 kè. Sa vle wè jan moun yo ap achte 3 kè lan? M ap ban nou 3 kè. 3 kè m ap ban nou. Nenpòt moun ki nan live la, ki download app ki rele Sendwave la, mwen menm m ap bay 3 kè. Se konsa m ka sipòte. Jan m di a, m pa konnen nou, pa di m fè nou wont, m pa konnen nou vrèman. M just deside, oh, Valensky, bay vag. Wi, Summer Bee, pi bon kremas peyi a. W sou mwen wi, Fanfan Delight. M ap rive sou Fanfan Delight. Fanfan Delight gen live pa l cheri. Live sa gade, ti live ti bagay. Oh, ti live, e zen k pral fèt. Lè sa n ap gentan mobilize, n ap fè pwomosyon, n ap fè billboard, n ap fè live pou Fanfan Delight pitit. On bèt. Wi. So pitit, nenpòt moun ki pral voye kòb. Ok, eksplike w plis de Sendwave. Ban m pale w, ban m 10 dola pa m nan. Yep. Non, m ap ba w 10 dola pa w la ou menm, Steven. Eksplike w de Sendwave. Sendwave se yon aplikasyon ki e isit la li ye. Ou konprann? So, Sendwave se yon aplikasyon ou download, ou mete sou telefòn ou. Moun ki Kanada ka download li. Moun tout kote ka download li. But, si w Ayiti ou pa ka voye moun ba moun isit. But moun Kanada, Lafrans, Etazini, ka download mete l sou telefòn li pou fasilite voye lajan an Ayiti. Ou ka al pran lajan, y ap voye l pou ou, ou ka vle resevwa l sou MonCash, ou ka pran l tou nan Unibank, Unitransfer, non, Unibank, yeah, Unibank, ou konprann? Ou ka al pran l nan Unibank oubyen ou al pran l nan Fonkoze. M tande Fonkoze a se tankou, m pa konnen sa k Fonkoze a, but gen moun ki konnen sa l ye. Ou konprann? Fonkoze a se yon kote ou ka pran lajan. So, lè w download app sa ou mete sou telefòn ou pandan w chita lakay ou a, ou ka, gen de lè w pral fè yon 50 dola ba yon moun, ou pa bezwen deplase, e sa k konn dekouraje w dèfwa, ou wè w pral peye voye l ale, epi ou pa peye. Ou annik voye lajan ba moun nan, ou pa peye yon goud pou voye l ale. Ene lè l rive Ayiti yo pran kèk grenn goud, se konsa yo fè lajan pa yo a yo menm. Yo fè lajan kòmsi lè l rive yo pran kèk goud sou li, yo pa pran dola sou li. Yo pran ti grenn goud sou li. Ou konprann? Paske moun nan ap jwenn lajan an goud, fò m di nou sa. M wè kounye a Ayisyen, oh, yo pa vle 2 goud, yo pa bay yo 1 dola. Mezanmi nou fè respè nou tande. Nan sitiyasyon n ye la kounye a pitit, at least lè w a ti lajan ayisyen w nan men w, ya wè w pa gran nèg talè al gon ti pwent vèt nan men w la panse w plen lajan. An, ou imajine w, w ap soti nan yon bank. Imajine w al nan Unibank, w al pran yon lajan. Si yo tou yon pwent 50 goud, ou panse moun, avèk yon moun yo yon ti, menm ke yon dola ameriken, ou panse e sou ou yo ta prale, yo pral sou dola ameriken. Fò n wè sitiyasyon peyi a pou n eseye jere tou. Ou konprann? Dèfwa nou di yo pran twòp kòb sou, bon, sa yo pa fè nou anba sa a? Sa yo, m wè gen de bagay nou vle bagay pou yo, tout bagay nèt. Nou, se nan tout bagay y ap pran sou nou nèt, just reziyen w. Lè w jwenn yon moun vle ede w, ou konprann, ou jis fokis sou sa, mèsi, and ou itilize kòb ou jan w ka itilize l, ou konprann? So yeah, sa vle di, ou menm kòmsi ki la nan live la, m ap bay 10 dola bay nenpòt moun ou pral voye lajan an Ayiti, mete non m, m ap met 10 dola sou. Depi w mete non m, lajan ap monte. Non m dwe lajan o non de Jezi. Ha! Pararam, param, pam, pam, pararam, ourouroum, Èske n tande? Non m dwe lajan o non de Jezi. Sa vle di, lè w pral itilize app la for the first time, w ap mete Maya nan promo code all capital letter, or mete all gwosè nen m. La grosseur de mon nez oubyen sa, la grosseur de le nez de toi, depi w mete l, lajan an prale. Moun nan ap gade, ou voye l, moun nan resevwa l. Comme un enfant qui envoie de l'argent le, oh. Pi dan dan di dou di dou. Non, pou Guyane nan boubou, je ne sais pas. Tu peux toujours, Guyane nan e fransè m pale. Tu peux toujours download le app pour voir si Guyane est dedans ou dedans pas. Mais pour moi, je ne sais pas. Je ne pense pas, mais je ne sais pas plus que je ne pense pas. Si tu download the app, tu le mets sur le téléphone, tu vas savoir toi-même. Tu sais, tu peux t'aider. Tu peux t'aider. Je ne sais pas si Brésil peut. Je ne pense pas, mais je ne sais pas plus que je ne pense pas. Tu comprends? So, pour finir le live, pour finir ce live, Je dois vous dire que, oh, download Sendwave mete sou telefòn nou pou n voye lajan ba moun an Ayiti paske yo bezwen nou nan moman an. M ap met 10 dola sou li, dayè e pa fanmi m yo, e fanmi nou, m deside bay 10 dola sou li. Imajine w, e vre? Imajine w ta pran yon 80 dola la, w ap pran yon 80 dola, m ajoute 10 dola, w ap ankouraje fè l tou rive 100 dola. Pran 90 dola, m met 10 dola, fè 100 dola. Tu comprends? W arondi, je l'arrondis comme ma forme. Tu comprends? Parce que je suis vraiment ronde comme une boule de dimanche. Comme une boule dimanche, de dimanche. Yes, je sais pas. Ok? Tu comprends? Je vous aime. Nou konnen m pa live pou lontan, so m oblije rete. M ale. Je m'en aille. Non, je m'en aille. Je m'en aille. Tu comprends? Ou konn fransè e premye lang mwen. Ban m eseye fè yon ti live a moun. M twò bagay. M pa konn. Wi, ban m di nou yon bagay tou. Depi m konnen nou pral live la, nou pral monte la, e pa fè pa n n ap fè mwen. M ap koupe live la mwen nou. Nou wè m pa nan stupid a moun. Let mwen, let mwen. You always make me laugh. Really? I'm that good. Ban m gad kiyès ki vle live avè m la. Oh, Vicky Production wi. Hey, tèt chaje. Wè, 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 eh, ban m tou di, ban m tou di moun ki pral live avè m. W ap live, m ap pale avè w kòm, be, like, alèz. Nou pa nan live kòmsi w pral bouch yon bò figi fè makak. Like, ann alèz. Nou wè jan tan an ye l byen kout. Ann alèz. Ou konprann kòman w ye, n ap pale tankou de moun ki te konnen deja. M pral wè kiyès ki ka remèt mwen sa la. Bon moun sa pral, moun sa m pral pran la. Depi l byen alèz, non, gen yon moun isit, m p ap di anyen. Ban m fè sa m ap fè a pito. Ban m gad kiyès m anvi pran mesye sa. Bagay riske nèt m ap fè la wi, èske m pran l? M al Instagram sa pitit ou konnen. Pa konnen, pa konn si m pran l. Ok, aksepte. Kòman? Kòman menm aksepte l li pa monte non. Yo pa vle m live avè nou mezanmi. Ban m wè, ban m aksepte sa m wè. Li pa bon. M peze aksepte yo pa janm monte non. Oh nou decline li. Oh nou stupid anpil wi. Yo di m li decline. M pa mande w pou live avè m, m voye request ba w, ou yo di m ou decline. M te mande w pou live avè m. Bon, ok. M pral bloke moun sa. Pa fè non, tèlman m te konn bloke, okipe m. Ok, DJ, m gad mesye sa. Ou gade nen yon moun, ban m eseye pran l. Oh, le coup, yes, ban m eseye pran mesye sa. Ban m wè. Is on a oh, oh. Hey, qui es-tu? Kòman w ye la? Je suis Ma. Mwen Canada. E vre w Canada fò w voye lajan ba moun an Ayiti wi boubou tande. Lè w fin voye m ap voye. Oh bon m tout wè pou voye pou m ajoute. Oh oh. Ou kap voye pou m ajoute sa w ap di la. N ap voye, m pa ka voye sèlman fòk nou voye ansanm. Se sa ki se yon lòt bagay li vin kòm moun Canada w ye cheri w ap pale fransè. Kòman w ye? Nou byen Maya e ou menm? M trè byen ak Jezi. Nan ki pati ou rete nan Canada a? Montréal. Oh Montréal. M konn al jwe lè w pa janm vin nan show nou yo? M pa ko janm vini. Oh, nou vini 2 fwa wi. Kilè w ap vini ankò? M poko konnen. But swiv mwen byen pou wè kilè n ap vini. M ta byen renmen wè w an pèsòn. Wi, oh non, ou t ap gen bagay nan, ou t ap mal dòmi lè w fin wè fòm mwen. Ou t ap mal dòmi. Lè w fin wè w menm, ou t ap byen dòmi wi. Non m wè sa mesye, m wè sa ke Bondye pwoteje w. Ou jwenn! Wi, m jwenn vre. Non, w ap met nan lavi m wi. W ap met nan lavi m. But m renmen enèji a, m renmen sa. M pa renmen moun ki monte la yo pè pale, m pa renmen sa. Non, non, pa gen bagay pè pale la. Konbyen tan w gen Kanada? M gen 8 an Kanada. Kanadyen, ou pa di w gen 8 an Kanada. Annik di m Kanadyen. M ap konprann sa. Kanadyen se. A ou te pase Sendomeng, paske gen ti espanyòl ou anba anba. Hein? Non e pa ou. Kòman e pa mwen an? Bon m tande w di Kanadyen se, m di w gen ti espanyòl ou anba anba, gen son Kanada avèk yon ti panyòl anba anba pitit. Wi, nou gen ti espanyòl la tou, gras a Dye. M kontan. Ready for the next guest, Maya. Ok. So. Non, ou te gen yon dènye pawòl? Oh, a pa voye m ale konsa, Maya? Live ou, boubou? Live ou? Live ou? Maya, fòk nou pale, wi. Ok. Non, serye. Wi, m gentan konprann wi. Non, serye, serye. M konnen kou nou ap pale, fòk nou pale. M ap inbox ou. Wi, pa gen pwoblèm non. Lè m fin pale avè w, al gade paj mwen, m ap inbox ou, w ap gentan sou men w. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Kòman w rele? Ki paj k ap ekri m? Menm paj mwen an, Dario. Sou non m. Dario, e pa ou Dario, enhen m wè l. Pa gen pwoblèm. Ok Maya. Ok, pa gen pwoblèm. Travay la di. Mwen renmen w anpil. Merci, m renmen w tou. Ebyen ok, bonne soirée. Ou menm. Ah, yo manke pran m lan live la wi letènèl. Ankò se Jezi. Hey! Nèg la vin ak tout kòl li, tout bagay pou l pran fanm nan. Men, hey! Jezi, m ap sòti mekòp. Kouman m konnen nan live la lè w ka jwenn yon grenn ban mwen. M pap kite moun yo wè si m ap fè mekòp la non. Ou ka jwenn yon grenn nan live la la. Devan sousi la, si yon nèg pa pran men pou devan sousi sa. M pa ka di w yon mesye wi m t al rankontre nan zòn zòn Flo ayy! Mekòp sa ka fè nèg la kite m. Nan zòn Florida. M al ba nèg la grate sousi m mwen m pa konn se pwoblèm nèg la genyen l al plere nan sousi al rache devan nèt. Non m twò anlè tou, m twò, nou wè m anlè. Ban m pran yon lòt moun. Wè bèl ti live, bèl ti bagay k ap Kot moun ki sot di pran nou nan live la? M pa wè l nan. Moun sa yo m pran nou deja, nou di nou decline. M pa nan pran nou. Non, moun sa te la anvan. Ban m pran mis. Oh, m pran Dario. Talè a m pran Dario. Aksepte. Talè a m pran Dario. M pa wè lè m pran Dario a non. Wi, e live misye. Live ou boubou. E live li. Mwen m pa konn lè moun yo monte lè yo menm pran youn li pa monte banm pran sa m sa m pran la li fenk li fenk pran wi mezanmi m pa ta renmen yon moun monte nan live la kounya pou moun nan tonbe fè stupid mezanmi woy alo. Hey, sa kap fèt? M poze ou menm baz. Ah m la m poze. Konsa wap fèm fè jalouzi avèk Dario la oh mesye. Non, ou pa pran bèt boubou. Sa w pote w menm? Ah yon fanm ke m anvi genyen Dario vini an ti chemiz vin bon nan menm la. Non m pa renmen nèg a chemiz, m renmen nèg a mayo. Ou gen mayo sou ou? Mayo mayo m dotrini tankou tchele. Non boubou, non non. Kilè wap vin jwe sendomeng cheri? Hein? Kilè wap vin jwe sendomeng? Oh fòm ta jwe, m anvi jwe sendomeng an desanm la, ou tap vin gade m? Nan ki zòn ou ye, kapital oubyen santiago? Kapital m ye la tchutchi. Oh yeah. M ap panse sou sa. Paske m vle w jwe man, paske depi lè m desann kapital la, m panse ke m te ka wè w, m pa janm ka wè w. E se yon fanm wè, se yon fanm ke m reve genyen, men m konnen ke m pap ka genyen. Ay, ay, ou wè hen tèt ou dwat. Tèt ou dwat ou konn fè rèv wi. Ou wè w se sèl moun. Bon wè m kretyèn sou yon boul malèt ou mèt ban mwen l. Non, m gentan konnen w se yon fanm ki renmen zen, mwen m se stil de nèg ki pa ka fè zen nan relasyon. Non m zen an cheri, m renmen ti zen m. M renmen ti zen m. Yeah, sa bon, sa se si. M kontan jwè w gen nan lakay ou a, eh. Ya, m kontan ou te la tou wi, m renmen enèji w, m vrèman, kòm ou Sendomeng pridan, m tande jan dèyè a ye, m pridan, pa soti, ok. Lè m di w pa soti a, se pa al travay ou oblije soti, men pridan, ou konprann? Non, m fè pridan, e malgre yo gentan pran m plizyè fwa, m fè pridan. Non, si yo pran w plizyè fwa, ou pridan vre. Ooh, Jezi glori. Ou pridan. Non, ou pridan cheri, yo pran w plizyè fwa, ou pridan. Jan mwen pridan, ou pri vizaj, e pa pridan sèlman, ou pri vizaj. Non, ou konn bagay yo. Ou konn bagay yo, depi w la. Sèl ayisyen k pridan lòt bò, yo pran l plizyè fwa. M fyè de sa, m fyè. Men men cheri, e pa pa fè, e pa pa fè bout, e pa pa fè bout movie lage ankò men, nou pa fè pyès ti bout video lage men, nou fè, nou fè strès fin anvayi m wi. Non map fè yo lage bro. Sa ki m sa m manke fokis sou Instagram nan, map lage sou Facebook la la dan dan. M pa Facebook, se YouTube. Avan m te konn pran sou YouTube. M te konn pran sou YouTube avan. Facebook la plis avantaj mwen a YouTube la, so m pa tèlman fokis sa, but m pral fokis sa paske m santi gen moun e la yo rete. Moun konn ti jan menm jan avè w, yo pa pran twò souvan yo. E la nou ye. Depi wè leswa, depi wè leswa m moute la, e pral ti strès, paske m pa ka fin pran strès la jounen epi pou aswè pou m dòmi avè l. Menm, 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 menm. M ap jere w boubou. M kontan pale avè w wi. Mwen menm tou. Epi retounen ban, retounen ban mwen manje ankò. Ok? Kòman? Retounen ban m yon Uber ankò. Uber a m ap, machin lan kraze, yo kraze l nan men m. Kan m achte yon lòt Uber pi rèd. Enben, tèt rèd. Transmisyon an te gen lwil, lwil cheve tonbe ladan l. Ok bro, ale non bro. Ok. Wè m renmen ti live, e vre wi, m renmen ti live m ap fè a. Gaye nouvèl la wi mwen live, wi mwen live, non, gaye nouvèl la m live, an bèt, a kòn, m live. So I like the live, I'm not gonna lie, ti moun m ap gen fun la, ban m pran lòt moun. Set m pa byen konnen si moun y ap monte ou pa.